Bonswa tout moun. Kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. M ap di nou mèsi a chak fwa ke nou sipòte mwen nan fason pa nou, a chak fwa ke nou pran videyo yo, nou pataje yo, nou like, nou kòmante, sa fè m santi ke travay m ap fè a, nou renmen l e nou ankouraje mwen nan fason pa nou. E mwen pwomèt nou m ap toujou travay pou nou paske nou se pa m e m se pa nou. Mwen toujou panse avèk nou. Se sa k fè, jodi a, m panse e reflechi pou m pote videyo sa pou nou. E ou menm ki konn abitye tande pale de ilsè lestoma, petèt ke maladi sa ou ka pa fè l, men se si e sèten ke w ap gen yon zanmi w, ou dimwens w ap gen yon fanmi w, oubyen yon moun ou pwòch ki viktim de maladi sa. Ebyen, ou ta renmen konnen kisa k ilsè lestoma a, ou ta renmen konnen ki siy, ki sentòm maladi sa, ou ta renmen konnen kòman maladi sa manifeste, e ou ta renmen konnen èske maladi sa li arive tiye moun, èske l ka tiye moun ou pa, èske maladi sa kapab koz yon domajman anndan moun nan, sitou nan sistèm dijestif moun nan. Ebyen, ou ta renmen jwenn repons a ansanm de kesyon sa yo, m ap envite ou pran tan w, pran san w, gade e tande videyo sa jiska nan fen l e va jwenn repons avèk tout kesyon sa yo. Deja m ap swete nou bòn ekout e m swete ou menm ki fin gade videyo sa, w ap pataje li, w ap mete yon like, yon kòmantè. Epi silvouplè pa ezite e mande m videyo ke n ta renmen m fè pou nou an. Pa ezite di m ki maladi nou ta renmen ke m ta pale sou li pou nou. Paske se pou nou m ap travay, se pou nou ke m la. Ok guys. Nan videyo sa, n ap gen sèlman yon brèf rapèl de maladi an. Men videyo sa l ap gen plizyè epizòd, ok. Sa se epizòd 1 an l ap ye. Nan rès epizòd yo, n ap bay, n ap jwenn rès pati ki manke yo. Alò nan epizòd sa, e se epizòd 1 an, m ap pral pale nou un peu de ilsè estoma. Men nan epizòd 2, 3, 4, 5 k ap vini yo, m ap ban nou kòman w ka trete ilsè estoma, e m ap ba ou ankò e ki ansanm de manje ke w ka manje si w fè ilsè lestoma, ki manje w pa ka manje si w fè ilsè estoma, eksetera, eksetera. E tèm sa ou di mwen chapit sa l ap divize an 5 grenn epizòd sèlman. An 5 epizòd. Aprè avwa ke nou fin trete avè w ilsè estoma, n ap gen yon lòt maladi n ap gen pou n pote pou ou, n ap fè yo pa epizòd. Ok guys? Donk, e m swete nou e gade videyo sa byen, pran san nou, pran tan nou, e lè w fin gad videyo sa, m ap konseye w pataje li asta ke pifò moun va wè e va konnen kisa ilsè estoma a ye, ki siy ni, ki sentòm ni, kòman l kapab jere tout sa yo. Enben, san pèdi tan guys, n ap antre anndan videyo a pou ou. Ilsè lestoma, e jan non an repete l lan, se yon maladi kote ke ou genyen o nivo de estoma w. Men avan tou, kisa menm ki ilsè lan? Depi w wè mo sa, ok, ilsè se yon, m ka di, se yon mo ki anndan l, lè w di yon moun, yon moun di w gen yon ilsè, ou tou fè alizyon avèk yon maleng. Ok? Ou tou panse avèk yon maleng, paske an un mot se sa ki yon ilsè. Ok, donk yon moun ki arive gen ilsè destoma, m ka di se yon moun kote ke o nivo de estoma li, li gen yon maleng, li gen yon bagay k ap boule l, yon brûlure o nivo de estoma. Men, an reyalite, an reyalite, ki vrè sans ilsè lan menm? Kòman l ye? Kòman l manifeste? Ki sentòm, ki siy? Kòman w ap fè konnen ke w fè ilsè estoma? Nou konnen, toudabò, nou konnen estoma a se youn nan ògàn nan aparèy dijestif lan ki gen yon wòl fondamantal nan kò a. Ki wòl li jwe menm? Nou konnen ke bouch lan ki se antre dèzaliman, vwa dantre dèzaliman, ki gen ladan dan, lang. Ok? Donk, lòske ou menm ou pran yon manje, ou di mwen swa, pa egzanp, yon diri, yon pen, nenpòt sa li ye a, yon bagay ou ka manje, ou antre l nan bouch ou, premye. travay ki fèt, se manje a, se dan yo ki pran manje an, ki kraze l, ki koupe l, ki dechire manje sa. Lòske manje sa fin byen mastike, ok, depi ke manje sa fin byen byen mastike, lè sa ou pral nan nesesite pou vale manje sa. Enben, mouvman sa rele ensalivasyon oubyen deglitisyon. Lòske le bol alimantè est avalé. Sa vle di, yn fwa ke manje sa wap manje an, li antre nan bouch ou, li vin fòme yon pat mòl, ok? Otomatikman e ke dan yo fin kraze, yo fin byen mastike l, la li pa manje ankò. Li vin fòme yon bòl alimantè, enben bòl alimantè sa ou pral gen pou vale l, ok? Enben mouvman sa rele ensalivasyon oubyen deglitisyon. Le fait d'avaler le bol alimentaire oubyen le bol alimentaire est avalé. Li rele ensalivasyon oubyen deglitisyon. Toudabò nou konnen lè w ap manje manje a, pou manje a desann, fò l pase pa nan farenks oubyen gòj lan. Farenks lan se kafou ayewodijestif e ou se kwazè vwa dijestif e respiratwa. E sa fè yo rele kafou ayewodijestif. Ok, li jwe alafwa wòl respirasyon e an menm tan li jwe wòl e m ka di w ka vale e manje w ko manje yo. Ok, kafou ayewodijestif li jwe yon wòl nan la dijesyon epi li jwe yon wòl nan la respirasyon. Ok, donk yn fwa ke manje an pase nan farenks ou gòj lan epi li desann. Ok, li desann la, li tonbe nan, li pase nan oezofaj lan. Oezofaj lan se yon gwo tib long de 25 santimèt, ok, ki soti nan, ki setan depi nan farenks lan ou gòj lan jiska orifis, oubyen m ka di ouverture d'entrée de l'estomac. Se trè trè enpòtan guys. Sa vle di long tib sa li konekte soti nan gòj lan, nan farenks lan, epi l ale li desann nan estoma a, nan orifis oubyen ouverture d'entrée de l'estomac ke yo rele cardia a. Enben de la etan, manje sa ke w ki sot nan bouch ou an ka ale desann nan, yn fwa ke manje a, bòl alimantè nan pral avale, estoma a gentan sou men l, li gentan gen de mouvman ki gentan rive jwenn li ki fè konnen ke gen yon manje k ap mastike ki gen pou desann ke li menm li sipoze prè pou l resevwa manje sa. Enben lòske manje a li menm ale li desann nan tib lan, ok, li rele oezofaj lan, li desann, epi lè li rive kounye a la, estoma a te gentan resevwa yon alam de sa, e ki te gentan deklennche, epi manje an desann nan tib lan, epi otomatikman li tou desann, li ale tonbe nan estoma a. Enben lè li rive nan estoma a, guys, depandaman de ki tip de manje ki li, paske ou konnen chak manje pran tan diferan pou l dijere, ok guys, sa vle di tout manje pa pran menm tan pou yo dijere, ok. E nan pwochen videyo, nan jan m te di nou nan epizòd yo, m ap gen pou m pote pou nou e kantite tan chak manje pran pou yo dijere. Pa egzanp, yon moun ki manje yon moso vyann, li p ap pran menm tan pou l dijere ke si w te manje yon diri. Yon moun ki manje yon moso pen, yon bout pen, li p ap pran menm tan ke si yon moun manje, pa egzanp, ann di yon asyèt diri, yon asyèt mayi moulen, eksetera. Sa vle di chak manje yo gen tan pa yo pran pou yo dijere nan estoma. Nou konprann? Donk sa vle di lefè ke manje sa w fin manje a la li desann nan estoma a, donk li gen kèlke zè de tan li pral gen pou l pase. Ok? Pandan ke, pandan se tan, estoma a li menm li gen de travay pèsonèl pa l ke l ap fè. E sa k fè w wè, yon moun ki fè ilsè lestoma, moun se yon moun ki gen gwo, gwo, gwo pwoblèm. Ou p ap fasil wè yon moun ki fè ilsè lestoma ka gwosi. Non, l pa ka gwosi. L ap trè trè chetif, l ap trè piti. Menm kwè moun sa ap pede manje maten, midi, swa, li pa fouti gwosi. Sa k pase paske estoma l pa byen fonksyone. Paske kenpòt moun li ye, depi w wè estoma w pa byen fonksyone, ou pa ka gwosi. Paske se estoma a ki responsab e la nan fè dijesyon dè zaliman. Ok, tout sa w manje e nan estoma la li desann, se estoma a ki pral gen pou fè travay pa l la, e lè estoma a fin fè travay pa l la, ou fin dijere manje an byen, kounye a la li manje an pral soti nan ke e nan orifis de sòti an ki rele pilò lan, lè sa a gen yon pati ki prale nan pati e gwo entesten an, sa yo rele dechè kote ou pral gen pou twalèt lè wap twalèt. Sa vle di depi se sò wè twalèt se bagay kò a pa bezwen. Egzanp, nou wè pa egzanp, ou gen krache lè w krache, ou gen pipi lè w pipi, ou gen lè w ale a la sèl. Sa yo se son de bagay ke kò a li menm li pa bezwen rejte yo. Nou ka di se son de dechè, ok? Sa vle di depi se bagay ou wè kò a jete tankou rim, lè w krache oubyen lè w gripe, ou gen tou pa egzanp pipi, ou ka fin bwè yon ji la apre yon dezèdtan, oubyen ou fin bwè yon dlo apre yon dezèdtan, ou wè pipi an bon al pipi. Sa vle di se son de bagay sa yo ke kò a li menm pa bezwen, kò a ap debarase l de yo. Egzanp ou gen irin ki se likid jòn sale ki debarase de san, de sèten pwodui initil. Sa vle di, pipi an la, li pa gen, kòm sa di, li pa gen, depi w wè kò a gentan, alò, e aksyon yo rele aksyon dirine an, gentan pran w, fòk w al pipi, donk kò a gentan pa bezwen pipi sa ankò, oke? Ou jete li. Egzanp, ou gon touse k kenbe w, di konsa ou gon krache w anvi krache, krache sa kò a pa bezwen l, ou jete l. De mèm, lè w gen, egzanp, ou ale alasèl, twalèt kenbe w, w al fè bezwen ou, donk twalèt sa kò a pa bezwen l, se jete li jete. Sa fè w wè kò a mande pou ekspilze l, pou mete l deyò. Ok guys, m panse nou klè nan pwen sa. Donk, lefè ke estoma la mal fonksyone pa rapò avèk ilsè lan ke w fè an, sa vin fè ke ou pap ka gwosi guys. Se byen malere, ou ka manje chak jou, ou ka bwè chak jou, madanm ou gen dwa ba w manje maten, midi, swa, oubyen mari w gen dwa ba w manje maten, midi, swa, yo wè w manje vre, moun lakay ou wè w manje, ou gen apeti, men sepandan, ou pa fouti kapab gwosi akoz de ilsè estoma a k ap ba ou pwoblèm nan. Nou konnen deja gen anpil moun aktyèlman la k ap viv avèk maladi sa anndan yo. Ok guys, e m ka di si m ap pran yon pousantaj sitou nan peyi m Ayiti, m ka di a 70 a 75 pousan moun viktim de maladi sa. Nou gen kari dantè, ilsè estoma, se son de maladi ke anpil Ayisyen viktim, pa sèlman Ayisyen, m ka di, m ka pran egzanp, m ka di lemond antye viktim de maladi sa. Men w konnen si m ap pale an tèm de Ayiti, m ka mete pousantaj la pou Ayiti sèlman l ap anviwon 70 a 75 pousan de ka ke moun ki viktim de maladi sa. Eske maladi sa li tiye moun? Wi guys, li tiye moun, li ka tiye w epi retiye w ankò. Men sepandan, se yon maladi ki fasil, fasil pou li trete. Yn fwa ke w konnen ke ou viktim de maladi sa, ki se ilsè estoma a, w ap konnen. Paske li gen de siy, gen de sentom. Pa egzanp, si m ap pran kèlke siy de maladi sa, ou konnen siy se yon bagay ke w resanti. Ok, sa vle di ou santi de siy, kòmsi de bagay ki parèt, kòmsi ou santi de bagay etranj. Pa egzanp, ou ka rete konsa la epi ou santi de kranp o nivo de estoma w. Ou pa t konsa oparavan. Ok, ou pa t konsa, ou pa t santi doulè sa. Ou ka rete konsa, ou wè ou ka fin manje yon manje la epi ou wè estoma ap brile w, ou santi tankou de bouli o nivo de estoma, kòmsi se tankou yon maleng, yon bagay k ap manje nan estoma. La, se yon atak ilsè ke li ye. Ok, ou ka rete konsa tou, ou vin wè ou vin pèdi apeti, kòmsi ou wè lontan ou te konn manje anpil, kounye a ou wè kòmsi ou pa ka manje anpil ankò, epi tanzantan ou santi yon ti malèz nan estoma. Donk la, ou ka di, a, sa se yon atak ilsè estoma ke li ye. Men ilsè estoma li pa rive konsa guys. Li pa rive konsa du jour au lendemain, non. Nòmalman, ilsè a avan pou w fè l, ou fè yon maladi ki rele H. pylori. Byen ke nan videyo sa se de ilsè m vin pale nou, men m pwomèt nou m ap gen pou m pale nou un peu de H. pylori an. Men videyo sa espesyalman m fè l pou maladi ilsè estoma sur demande de yon fanatik mwen ki te mande m fè videyo an pou li. Jan m toujou ap di nou an guys, kenpòt maladi nou ta renmen m pale de li, di sa nan espas kòmantè lan. Sa se yon fanatik mwen ki mande m li, epi m tou fè videyo sa pote pou li. Ok guys, donk ou menm ou ta renmen gen kèk maladi ou ta renmen m pale de li pou ou, ou kapab ekri nan espas kòmantè lan, epi konsa m ap nan pwochen videyo m ap gen pou m lage yo, m ap pote l pou ou. Ok guys, donk se konsa. Donk nòmalman ilsè estoma avan ou fè l, ou fè maladi ki rele H. pylori. Ok, donk yon fwa ke H. pylori an li pa trete, li pa trete e se yon m ka di se yon sòt de maladi ki a baz dasid, ok, asidite nan estoma. Yon fwa ke H. pylori an li pa trete, li vin ap vin travèse nan faz ilsè. Se sa vle di nou oparavan ilsè lan, depi w wè ilsè ou wè maleng, ok guys. Donk ilsè pa lòt bagay ke maleng, brûlure, kòmsi de bagay ki etranj. Ok donk yn fwa ke moun nan li menm li fè H pylori an, li pran sa a la lejè, e lap manje sal pa dwe manje, lap bwè sal pa dwe bwè, ebyen H pylori an ap vin transfòme an ulcère d'estomac. E atansyon silvouplè, ulcère pap rete la guys, li pap rete la, lap kontinye chemen l. Si tout fwa ke ou wè w fè H pylori an, ou pa al kay doktè, ou pa pran sa o serye, li vin grav, li vin baw ulcère lan, lè ou rive nan ulcère lan, ou pa al kay doktè toujou, ou rete nan neglijans, ou pa al wè doktè ou, ebyen m garanti w ulcère sa la vin pwovoke de kansè. Wi, ulcère kapab ba ou kansè guys. E depi w rive nan faz kansè de l'estomac, pa gen lavi pou ou ankò, se lanmò li ye. Donk, ou menm ou pa ta renmen ke maladi sa ta detwi vi w. Imajine w se yon jèn moun, ou se yon jèn fi, ou se yon jèn gason, ou ka yon timoun tou. Tout moun ka fè ilsè estomak. Sa pa depann de kijan w nouri, kisa w manje, sa w manje yo, sa w pa manje yo, eksetera. Jan m te di nou an, nan pwochen videyo m ap gen pou m pote pou nou, nan epizòd 2 an, m ap gen pou m pote pou nou ki tip de aliman ke yon moun ki fè ilsè estomak dwe manje. Sa ap nan epizòd 2 an, guys. Ok? Ebyen, ou ta renmen konnen ki tip de manje yon moun ki fè ilsè estomak ta sipoze manje, m ap envite w rete branche pou epizòd nimewo 2 an. Nan epizòd nimewo 3 a, m ap gen pou m pote pou nou ki tip de manje yon moun ki fè ilsè pa sipoze manje. Ok? Pa egzanp, yon moun ki fè ilsè gen manje li pa ka manje. Ok? Gen yon lè tou li pa ka manje, gen bagay li pa ka manje nan tèl lè, nan tèl lè. Nou konprann, guys? Gen manje tou li kapab manje, k ap bon pou li, k ap ede l avèk ilsè l. Ebyen, ou menm ou ta renmen konnen ki tip de manje yon moun ta sipoze manje, moun ki fè ilsè ta sipoze manje, sa l pa ka manje, sa l pa dwe manje, sa l ka manje, ebyen m ap envite ou rete swiv epizòd sa de 1 a 5. Se vrèman, vrèman enpòtan, guys. W ap jwenn anpil bagay ke w pa t konnen nan epizòd sa yo. Ebyen, m p ap di plis, m ap rete la. Donk, e toutfwa ke gen kesyon, guys, pa ezite lòske w fin gad videyo sa, pa ezite bay videyo sa yon like, ok, abòne a kanal la si toutfwa w ta nouvo, e kite yon kòmantè. Epi videyo sa lè w fin gade l, pataje li bay zanmi w, fanmi w, e konsa tou yo va tou konnen kisa pou yo fè pou yo evite maladi sa, e si toutfwa yo gen maladi sa, kisa pou yo fè pou yo geri maladi sa. Pa bliye guys, randevou pou rès epizòd yo kote ke m ap gen pou m bay kòman w kapab trete maladi sa, ki tip de manje ou kapab manje, ki tip de manje ke w pa ka manje, eksetera, eksetera. Avan m ale, m ap fè yon brèf pou nou. Donk, yon moun ki fè ilsè lestoma, ou pa ka konsome twòp lwil. Bon, m di m ka di nou ou pa ka konsome lwil ditou, ditou, ditou. Sa vle di bagay ki gra, tankou spageti ki gen anpil lwil, sa yo pa pou ou. Bon, an on mo m ka di yon moun ki fè ilsè, se yon moun ki lwil se ènmi l ke l ye. Ok? Yon moun ki fè ilsè lestoma, lwil se ènmi l ke l ye. Donk, il vaudrait mieux si w ap fè yon manje, ou pa met lwil ladan l. C'est mieux. Paske estoma a gentan gen yon ilsè k ap ba l pwoblèm, ou pa ka manje twòp lwil. Ou pa ka manje twòp bagay ki gra. Tankou yon moun ki fè ilsè estoma pa ka manje pizza. Li p ap bon pou li. Pizza, e pi souvan yo gen anpil lwil, yo gen yon bann manifestasyon de engredyan ke yo mete ladan yo, ki se pwazon, ki pral agrave plis ilsè sa ke w gen an. Donk nou wè se vrèman enpòtan guys. Donk rete branche pou rès epizòd yo. M ap gen pou pote yo pou nou. E premyèman, m sonje sa m di nou an wi. E ki tip de manje ke ou sipoze manje lè w fè ilsè estoma. Dezyèmman, ki tip de manje ke ou pa sipoze manje. Ok? Epi m ap gen pou pote pou nou nan epizòd 3 avèk 4 lan. E konbyen tan, nan konbyen tan ke ou kapab trete yon ilsè estoma. Sa vle di nan konbyen mwa. E dezyèmman tou, e m ap gen pou pote pou nou tou, ki tip de prevansyon ou sipoze fè pou pa atrape maladi sa. E si tout fwa ke ou ta genyen l, ki tip de tretman ki pi rapid, ki pi efikas w ap ka jwenn pou trete pi vit. Tretman natirèl, m vle pale, kòm tretman natirèl ou kapab fè pi vit, k ap ede w konbat maladi sa. E si tout fwa ou poko fè l, m ap gen pou m pote de prevansyon pou nou tou. Ok guys, rete branche, mwen renmen nou anpil, m panse avè nou anpil. Donk, menm ke nou wè m, nou pa tande m twò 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 souvan, nou konnen aktivite yo anpil, nèg nan plizyè bagay. Donk, e sa konn fè dèfwa videyo nou pa jwenn yo souvan souvan. Men, mwa sa m ap eseye gade pou m wè kòman m ka ba nou videyo pi souvan. Ok guys, mwen renmen nou anpil, e like, ban m plis kòmantè, e konsa, travay la ale pi vit. Donk, ou menm, si toutfwa w ta nouvo sou chanèl sa, m ap envite w e abòne a chanèl la, like, kòmante, pataje.